Janmsotba ankò, Janmsotba toujou, guys. Siman nou tande aktyalite sa deja, se Janmsotba k ap fè l. Dènyèman, Boss Ben moute sou rezo a pou demanti Janmsotba ke l pa yon milyonè vre. Vwala poukwa m pral pale pou yon dènyè fwa. M panse tan an rive kounye a pou anpil nan nou, jenès ayisyèn nan, nou prèt pou n tande, pou n konprann lè Boss Benz konn ap pale n de fake milyonè sa a, se si ke petèt moman an pa t ko rive pou n konprann. E vwala poukwa m ap envite chak moun ki la, tag 10 blogè pou vin konprann. Konsènan fake milyonè TikTok sa a, Boss Benz se sèl nèg ki ka ba w vrè verite. E vwala poukwa yo pa vle m pale, paske pou ou menm pou w ka tande. M pral eksplike w nan yon ti videyo tou. Epi guys, Janmsotba menm pral moute sou rezo a epi pou l di ke l pa milyonè vre. E buzz sa yo se tankou se teyat yo ye guys, pèsonèlman. Se vre, tout moun dekouvri se AI m ap itilize, fo avyon avèk paran m vole, AI, fo, ou konprann, fo foto nèg Barcelone, epi jodi a la, pou m ta kanpe pandan tout moun gentan wè m anba zèl 4 mwen, m pa fè menm kòb la sou entènèt ankò, epi kounye a pou se menm dlo chè yo m ap bwè. Enben m fou. Ou, èske w panse tèt mwen dwat? Si m ta di w tèt mwen dwat, èske w t ap konten nou menm? Si w ta wè se gwo dlo yo m toujou ap bwè la, dlo m te konn achte 10 dola grenn, kounye a ou wè se li m ta toujou ap bwè la. Pandan ke tout moun wè teknik mwen itilize a, nèt nèg yo jwenn bagay AI la. Bon kisa m ka fè kounye a? Kisa m ka fè kounye a? Bat mouda m toujou sou entènèt, epi pou nèg apovri m nèt, epi kounye a m pral ret nan menm zòn avèk papa boum? Ou panse m fou oswa ou panse m entelijan? Bon, bon, men m ap ba nèg la verite, l di m tchoup ou raz. Bon, èske moun sa yo konn sa yo bezwen? Men m ba nèg la verite de lavi m, men kounye a l tchipe l di m raz. Se verite w t ap bezwen konnen, m fran ansanm avè w. Nou kenbe m, m di nou, nou kenbe m. Men kounye a lòt la di m raz. Bon èske tèt ayisyen ap janm bon? Alon kaka mesye. Bon, kisa moun yo vle menm mezanmi? Se mwen k vini jodi a m ba nou verite. Gabo! Gabo! Se lele pou mou la. Gabo! Se mwen k vini m ba moun yo verite Gabo. Gabo! Men m vini m ba moun yo verite men y ap joure pi rèd. E pa verite m te. Pwoblèm nou te gen avè m se paske m ap di m milyonè m pa milyonè vre. Men kounye a m vini m ba nou verite. Bon mezanmi ki pwoblèm nou gen? Okontrè, si nou se lòm nou ye, nou ta sipoze bat bravo di Jan monchè tout pwoblèm m gen avè w fini jodi a, paske se verite a m te, e nan djòl ou m te vle verite a sòti, paske m pa t janm kwè w te milyonè vre. E kòb ou t ap fè sou entènèt. Se sa m ta sipoze wè sou entènèt la la. Gabo, Gabo, menm rad m te gen lontan se nan dra m te konn bay yo. Se madanm mwen kounya m fè pase nan pase rad nan machin nan la. 3 je sòti nan langèt mwen. 3 je, 1, 2, 3. Men kanmenm, si nou se pèp ki te konn ap ankouraje moun, si nou se pèp ki te renmen Ayisyen parèy nou, foli m genyen se pa foli tiye moun, se foli milyonè. On popilasyon ki gen 10 milyon moun, si nou se moun ki konn ap ankouraje Ayisyen, nou chak ta sipoze fè m kado 1 dola sèlman pou n reyalize rèv mwen. Paske rèv mwen se pa pou m tiye moun, rèv mwen se pou m milyonè. Men, si m tounen yon Ayisyen ki gen yon gwo rèv konsa, men ede l reyalize rèv li. Zèl, zèl manman, zèl. Gabo! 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 Rèv m genyen an se pa rèv pou m al tiye moun. Rèv m genyen an, se pa rèv pou m imilye moun, se pa rèv pou m boule moun. Se yon bèl rèv li ye. Se rèv pou m vin rich. Men si nou se moun ki ankouraje Ayisyen parèy nou, yon popilasyon 12 milyon moun, menm lè se 1 milyon ki ta vle fè jès ansanm avè m, men 1 milyon ta di, a, se milat yo nou wè k ap gran nèg, k ap rich, nou poko janm jwenn yon ti nèg rich. Si se foli fanm mwen te genyen, nou t ap ban m fanm. Si se foli zam mwen te genyen, nou t ap ban m zam. Men m gen foli rich ki bon bèl foli. Pase pou kote m sòti, m sot ba anpil. M sot ba anpil. M gen foli rich. Tan pou n ta ede m pou n di nou fon yon moun ki gen foli rich nan la fami ayisyèn. Pou nou kanpe anfas mwen pito. Men se sa m gen avè nou. Sa m gen avè nou. Mesye, sa m gen avè nou kounye a? Èske pwoblèm nan sa tèt nou nou genyen l? Ou di mwen sa moun ki gen foli rich? Paske m wè yon moun ki gen foli rich, se yon bèl bagay ke li. Paske nou tout, nou tout al lekòl pou yon sèl bagay pou nou ka rich. Nou tout bezwen vin Lèzetazini pou yon sèl bagay pou nou tout ka rich. Men si w pa gen foli rich, kòman w ap janm fè rich nan lavi w? M pa panse sa se yon move foli. Pèp ayisyen, si yon moun ou pa gen foli doktè, èske w ap janm al nan lekòl medsin? Si w pa gen foli avoka, èske w ap janm al nan lekòl de dwa? Men si yon nèg gen foli rich, ou sipoze gen yon grid de richès la pou w ap pale de li toutan, pou l ka yon reyalite nan tèt ou epi pou w al chache pou w jwenn richès la. Men omwen si nou t yon bon pèp tou, si nou t yon bon pèp tou, nou t ap di a misye gen yon bèl foli, se pa foli tiye moun misye genyen, misye pa gen foli atake moun, misye, gon nèg ki di, e pwen ke epav kanpe plat. Alò richès m gen nan mouda m, fè dife, fè dife, gade lajan m gen nan mouda m. Fè dife, fè dife, gade lajan m gen nan mouda m. Fè dife, fè dife, gade lajan m gen nan mouda m. Fè dife, fè dife, gade lajan m gen nan mouda m. Fè dife, fè dife, gade lajan m gen nan mouda m. Fè dife. 100 dola pou chak grenn moun ki la. Gade lajan m gen nan mouda m. Fè dife, fè dife, gade richès m gen nan mouda m. Fè dife, fè dife, gade lajan m gen nan mouda m. Fè dife, fè dife, gade lajan m gen nan mouda m. Fè di, 100 dola pou chak grenn moun ki la. Tande m, se mwen k ap pale.